janm bezwen medam sa yo. Chak jou m ap rele, gen, sitou sa k mete ti bagay gri a, tou de gri mwen li. Mete telefòn sa, chak jou m ap rele l ap fè zozo. Vye telefòn sa, lè w wè yo la, konprann limena vòlè pase rat. Sere la. Lè n t ap pase la, te met telefòn atè a. Oh, wi. Sa k gen? Èske manman nou te montre nou vòlè? Non, bon se atè m ye. Ann ale tande avèk sa. Non, Kimi, m ap pran. Epi pran l, m ap pran. Ok, sè. An pa pran telefòn nan, frè. Kimi, m ap pran. Atè m jwenn li, mesye. Atè w jwenn li, ou te mete l? Atè. Atè ou te mete l? E poukisa w toujou ap pale fò konsa? Ebyen se nou menm vòlè a. Telefòn mwen atè n ap. E sou m te mete la ban. Ou jwenn atè? Wi. Kòman ou jwenn atè? Èske m te kenbe? Ale ki kote? M te kenbe, m te pran. Èske se ou ki te mete l? Pran pòz je nou zuzu. So, w ap di nou vòlè, ou pi vòlè paske ou pa konn kiyès ki met telefòn nan atè. Ebyen ale avè l mwen non. Oh. Ebyen sa w fè. Gad, lè w wè yo konsa kò de ti bounda fè zuzu. Sa pa gade w. Dayè si nou mete l atè a kannviwon w ap pran l. Nou oblije pran l nou menm. Kòman ou pran l ou menm? Ou te mete l? Ou menm ki te mete l osi? Sa nou ye? Gade. Ou kache la. Sa pou di se pa w vòlè nan raje w ye w ap pran pòz la. Yo toujou ap pran pòz zuzu kò de ti bounda fè zuzu. Lè w wè yo la vòlè pase chat. Ey, sa k te ba w li? Kiyès ki te ba w li? Kò de ti bounda fè chak jou m ap rele w. Chak jou m ap rele w ap fè stil. Oh, wè m nan sa e jounen sa Sa vle di se mwen ki te mete pran. Ou konn sa w fè mwen? Sa k pase la? Yo oblije ri. Ale ki kote? Ki kote w prale? Gade, se de vòlè. Epi yo ki pran. Kòman pa gen kran? A si nou te poze l atè a kounya la. Chak jou m ap rele w. Chak jou m ap rele w. Oh, fout ti gason m nan sa e jounen sa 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 vòlè. Hein? Sa k ba w li? Atè, atè. Nan men li pran. Ah, ok, chyen w ye? M pa chyen, men bagay atè se pou chyen. Ah, si m te wè m te rele w chyen, ou pa t ap reponn. Kòman pou te di chyen? Kounya e chyen w ye, ok, chyen. Ah, ok, ann ale. Epi w ap bat nou. Epi w ap bat nou. Talè lè m kòmanse sa pa ta nan kalòt la. Oh, non, de mesye, pa ka fè nou anyen. Sa k te ba w telefòn nan? Atè m jwenn li mesye. Mesye, lè w wè yo se kò de ti bounda ki gen bouton mi mi miaw. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ey, sispann manyen m mesye. Fè bak, fè bak, fè bak. Fè bak. Ale. Bon m bay kòmanse toupizi nan kalòt la. Oh, timoun nou mesye. Mete telefòn nan kote w te jwenn li. Men, Kimi, kanpe pou l bat mwen. Bann chat. Kanpe. Kanpe la mi mi miaw. Kanpe Kimi pou l bat mwen. Mete telefòn nan kote w te jwenn li an vòlè. Oh, mesye, atè m jwenn li. Gade yo. Atè m jwenn li. Men. Ah, n ap prale wi mesye, gade w koze. A kisa nou prale a? Èske yo pran telefòn nan men w ap pale konsa, poukisa? Kòman si nou pran telefòn nan? Èske se nou ki te mete l? Ah, w ap tann nou depoze l. M di w sa ankò, w ap tann nou depoze l. Chak jou m ap mande w nimewo. Oh, bagay fè stil. Wè kounya, nou menm k ap mete nimewo la tou. Retire kòd la. Non, retire kòd la tou met nimewo a. Oh. Kòman sa mesye? Tou mete nimewo a. M oblije m fè sa wi. Obligasyon, chak jou m ap rele w m mande w nimewo. Gade sa nèg la mete obligasyon mete nimewo. Kimi, si m konnen m pa pran telefòn nan, si m konnen mesye a M pa t sou nou tou menm avan m ap kwaze. M pa t sou nou. Ey, retire kòd la, retire kòd la, mete nimewo a. Kòman sa mesye? Retire kòd la, 1994. Retire, retire, fè vit. Ebyen tire kòd. Non, m ap manyen pou ale fout. Grimas. Chyen, paske se chyen w ye, ou di ou wè telefòn nan. Non, m pa chyen, m pa ka mete chyen mesye. Non, men telefòn w ap. Non, chyen pou mete. M pap kapab non. Non, chyen, m pap kapab. Non, m pap kapab. Wè talè m pote. W ap bat mwen. Bat ou? Wi, m pap kapab. Non, m pap pran lanmou. M pa chyen, m pa ka mete chyen pou li. E pa ou sot di chyen w ye la? Se ou menm ki rete nan tout bagay sa. Non, m pap depoze, fout. Oh, mesye. M ap depoze l atè a. Mete chyen kòm non pou ou. Pa e chyen. Ey. Chyen. Bann vòlè. E mesye sa ou menm ki chyen tande.